Y ap voye pran moun. Baz, ou poko janm wè JJM, baz. Kalash, ou ka kanpe yon kote a JJM, w ap tou met pye sou tèt JJM, JJM. Avanse ba l w ap gade. Ou pa wè manke tonbe? Bay, bay, Avanse kanpe la! Manke tonbe, woy. Sa gen la menm? Gade. Ebyen, w ap bat mwen, bat mwen non. Men bay vag, ou pa ka bay vag. Avanse. Avanse, vin pran kalòt. Kalash. Ou gen poko wè JJM baz. MK. MK pa bèl se an. A pa de konpa, konpa k resan, konpa gen presans òm. Konpa ka renmen a nenpòt fanm. Mwen m konn tèlman wè m bèl, m bèl poukisa m fè tèt mwen bèl. Paske m pa yon moun k ap di m gen bèl bouch, m gen bèl zye, m gen bèl nen. M pa wè poukisa m ap fè tèt mwen bèl. Modesti tou, modesti. Gadon lo kawòt. Lè n gen ti pwodui sa yo nan men nou, fò n pwoteje yo. Se gen anpil moun atè a la k konn enpòtans yo wi. M wè nou bliye sa. Wè kote m ye la, m nan yon ti relasyon la, depi w wè m echwe ladann la, m tou tounen nan vi bòdèl de mèd mwen an mwen menm. M tou tounen nan vi petas mwen ankò. Lil Jay, Lil Jay chante m konnen li te chante, Lil Jay se yon atis chite nan mizik. Ka di party party se bon, party party se bon bon bon, party party se bon. Dodo gen figi kokorat. On fanm pap pran Dodo seye. Est-ce que c'est la fin du monde? J'ai faiblesse parce que n'ont pas de copine ki pou pran soin de santé. Ok, ok, ok. C'est vraiment. Ok, ok, ok. N'ont pas de copine ki pou pran soin de santé. Copine yo m'en fous de toi. Ok, ok. Je me tu dois y faire.